Gon gwo difikilte la wi. Alo. Hello, ooh, mon Dieu. Ou bezwen mennaj? Anpil. Kèt! Jan w di anpil lan, gade w nan pwoblèm yo anpil la. Ok. Bon bagay. Sa vle di w selibatè w ap chache yon mennaj? Trè lontan. Trè lontan cheri. Bon bagay. E ou ka prezante tèt ou pou nou silvouplè? Non pa m se Modeline. Ou fini la? M ap viv Repiblik Dominiken. E m ap chèche yon nèg, pero se pa Ayiti, se pa Repiblik Dominiken. Poukisa? Poukisa? Kote pou nèg sa ye? Ozetazini, New York. Bagay sa poko fini vre, Letènèl vre. Bagay la poko fini, Letènèl o. Chili. Sèlman Ayiti pa ladann avèk Repiblik Dominiken. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun ap bon ti bèt wi. Poukisa? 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 Paske m pa renmen Ayiti a, tanbyen tou m Repiblik Dominiken, m pa ta renmen gen yon nèg Repiblik Dominiken ankò. Vòlè konfime. Wi, son gwoup. Ou pa twò renmen l. Ou bezwen yon nèg ki dyaspora k ap antre vin wè w oubyen k ap antre w USA. Exactamente. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w.